Definitivman, pèp ayisyen, le Canada fouye pye l nan jwèt la pou tout bon. Semèn ki sot pase a, nou wè gen yon vag de sanksyon kont yon seri de politisyen tradisyonèl nan lakou peyi Dayiti pa le Canada. Epi nou wè toudenkou, yo pran 2 ansyen premye minis, yon ansyen prezidan, yo sanksyone. Men se yon sèl nan 3 moun sa yo, ou wè ki plizoumwen ame l de kouraj pou l batay pou ke li jwenn laverite nan sa ki gen pou wè avèk dosye sa a. Men ou wè prezidan an, li pa pipe mo, paske l konnen evidamman nan ki nivo li patisipe avèk gangsterizasyon peyi Dayiti, Pòtoprens lan sitou. Pèp ayisyen, anpil konpatriyòt nou yo t ap plenyen, sitou pou frè n avèk sè nou yo k ap batay, k ap goumen nan dyaspora, nan sousi pou ke yo kapab desann nan peyi Dayiti. Men jisteman, yo te di yo wè ke jan sanksyon an prale la a, yo pa konprann ni. Paske yo wè, yo poko rive bò kote tèt pansant yo. Paske lè w pran yon restavèk, yon tchoul tankou Youri Latortue et Lambert, ou pran Nenel Cassy, Marjorie Michel, Don Kato, Sheila Eudore, restavèk tchoul sa yo, se dè egzekitan ke yo ye. Dè nèg kòmsi m ta di w, ki sa k ap sèvi kòm pon. Men lè w pran tèt k ap reflechi mal lan, k ap planifye zak malonèt la, bay kòb, bay zam, rantre bato zam pou touye moun yo, ou poko janm rive sou yo. Enben, popilasyon an te on jan parèt flou nan dosye sanksyon sa a. Men Kanada pa t pran tan pou l te drese sitiyasyon, byenke nou poko satisfè avèk tout sa ke n ap tann yo. Enben, le 5 desanm 2022, pa pli ta ke avan yè, le Canada deside pou l te pran Joseph, alò, Gilbert Bidjo, Chérif Abdallah, Reynold Deeb. 3 gwo bawon, 3 gwo palto, 3 gwo mòso, 3 gwo asasen, 3 gwo kriminèl, 3 gwo mechan ki pa ayisyen, ki pa renmen Ayiti, ki jis konsidere Ayiti kòm yon espas pou yo fè lajan pa nenpòt ki mwayen, men Ayisyen k ap viv nan espas la, yo pa konsidere yo kòm moun. Enben jisteman, le Canada epengle 3 mesye sa yo, alò l sanksyone 3 mesye sa yo kòm moun ki nan trafik zam, ki nan kidnaping, ki nan alimante gang andedan peyi a. Enben se la, tout Ayisyen te di tèt yo klèman, wè la, wout Kanada ap pran la, definitivman, mwen santi ke le Canada gen volonte reyèl pou l bay yon bourad konkrètman nan kad dosye gang k ap teworize popilasyon an. Enben ki sa k pase? Nou te sonje nan fen mwa novanm, alò 27 e 28 novanm, Info Bertho te fè yon emisyon kote ke m te di nou konsa ke, enben, gen de reyinyon a lekstraòdinè ki fèt nan klas ekonomik lan, klas boujwa, padon, boujwazi santi pouri, pouri an pèp ayisyen nan Petyonvil lan, oligachi pouri an. Mwen te di nou konsa ke klèman, gon seri de nèg nan oligachi a ki te konn ap tire kòd, tòchon ap boule antre yo, youn konn ap kidnape lòt. Pa egzanp, lè Brant, lè Moskoso, gen anpil tòchon k ap bouyi, nèg sa yo pa janm byen. Enben, gwoup nèg sa yo, pa lefèt ke yo chak gen gwoup gang yo nan peyi a, lè Boulos, lè Vòb, lè Meuz, lè Akra, lè Kòls, lè Bidjo, lè Chérif Abdala, lè Dib, enben nèg sa yo te gen tòchon k t ap boule antre yo, yo chak se batay pou enterè yo, se sa k koz nou wè peyi an kraze nèt. Paske tout bezwen pi gwo mòso nan gato a. Enben nèg sa yo te twouve ke yo dan lobligasyon pou ke yo met tèt yo ansanm. Paske yo te gentan gen bon jan enfòmasyon e ke non yo gentan sou lis de sanksyon. Enben nòmalman, sa pa t pran tan. Nèg yo te reyini pou ke yo te fon chita pale. Yo tou, yo te jwenn yon akò definitivman pou yo te mete yon fren nan ensekirite an, paske se yo menm ki mèt li, se yo menm ki mèt gang yo, se yo menm ki mèt kidnaping nan, paske se yo k ap jere lajan kidnaping nan, pèp ayisyen. Sa pa t fè le Canada fè bak, byen ke yo gen tout enfòmasyon ke kriminèl yo pale antre yo. Sa pa t fè Kanada fè bak. Kanada te di l ap sige adelante. E efektivman, li pran 3 gwo bawon, 3 gwo kriminèl sa yo pou ke l di pèp ayisyen an, men 3 nèg sa yo. Yo bay zam. Yo rantre zam nan peyi a. Yo nan kidnapping, yo nan dwòg, yo nan touye moun, vyole moun, boule moun tou vivan. E se yo ki mete gang toupatou nan Pòtoprens lan, ki sentire tout Pòtoprens la, tout Pòtoprens avèk gang, k ap touye tout nèg nan klas mwayèn nan, ki gen, k ap fè rezistans, ki gen mwayen ekonomik yo, k ap fè rezistans nan peyi a, ki pa vle kite peyi a. Yo fout touye yo. Pami yo, Eric Jean Baptiste. Enben, ou te jwenn ravèt kriminèl ki travay avè yo, ki gen mikwo k ap pwoteje yo. Medya tradisyonèl la te friz pèp ayisyen. Jounalis tradisyonèl pa konn ki analiz pou yo fè ankò, paske dosye a, li mare pye yo. Pa gen pase pa kat chemen. Gilbert Bigio se yon gang, se yon kidnapè, se yon asasen. Kanada konfime l pou nou. E menm jan Johnson Napoléon di an, nan fòk nou kanpe pou nou bòykote tout pwodui nèg sa yo nan teritwa. Imajine w, Gilbert Bigio, se li gen pi gwo pò nan peyi a, pò k pi fon nan peyi a, se Gilbert Bigio ki genyen l. Defèt, li kraze tout pò leta yo. Li gen pò prive l. L ap rantre bato zam ni. Nèg la ap achte mitrayèt pou 1000 dola, 1500 dola ameriken, l ap vin vann ni 7000 dola ameriken. Ki biznis ki rantre kòb pase sa? Sa vle di ke jodi an se sèl pèp ayisyen an ki pou di pli jamè. M p ap sispann. Alò m ap sispann konsome pwodui nèg sa yo. M ap sispann konsome fè nèg sa yo, siman nèg sa yo, n ap fon kanpe sou konstriksyon. Sou magi, pat tomat, sik, farin ke Gilbert Bigio rantre nan peyi a, n ap fon kanpe. N ap kite l pouri nan men yo. Fwa sa a, fòk nou gen dyaspora ayisyèn nan ki pou vini avèk de pwodui pou ke yo menm, pou yo antre nan biznis, pou ke yo ede tèt yo, ede peyi yo soti nan sa ke l twouve l la. Konsa n ap jwenn des Ayisyen ki nan dyaspora k ap vin envesti nan agrikilti nan Latibonit, ap vin akonpanye peyizan nan Latibonit yo. N ap va jwenn yon Leta k ap pran an chaj agrikilti nan Latibonit. Konsa, n a va gon peyi ki depann de tèt li sur le plan agricole pèp ayisyen. Jodi an son wont ke l ye, lè w gade wè nou menm ayisyen, moun Wanament ap tann ti grenn bannann la Dominikani pou n achte pou n fè manje lakay nou. Son wont. Nou gen tè a, nou gen solèy la, nou gen dlo e nou gen moun yo. La Dominikani gen tè a, li gen solèy la, li gen moun yo. Sèl sa ke l gen anplis, li gen yon leta ki pran responsablite l. Li gen de bank ki sibvansyone yo, ki fè de prè pou moun ki nan agrikilti yo. Men Ayiti, nou gen de nèg ki nan leta a, ki kontwole leta a, k ap kraze ekonomi peyi a, k ap kraze sektè agrikòl peyi a pou yo enpòte diri, mayi, pwa, farin, lèt pouri, lèt santi, fwomaj santi, tout. Mwen m di nou grenn bagay, pwodui nèg sa yo rantre nan peyi a, yo menm ankò yo pa manje l. Yo manje diri Latibonit, yo pa manje diri antre nan peyi a. Paske yo konnen diri ap fè vant ou gwo, l ap fout ou kansè. Paske yo konnen lèt yo antre nan peyi a, l ap fè vant yo gwo, l ap fout yo kansè. Yo pa manje l, yo ba ou l ou menm, yo pa bwè l, yo ba ou l. Jodi a, padon, fòk nou kanpe pou nou di, vant ayisyen k ap pede gonfle konsa, se pa avèk vye pwodui enpòte yo. Nan tan lontan, nou te konn wè vant ayisyen ap gwo, pa t gen sa non. Sou Jean Claude Duvalier, sou François Duvalier, pa t gen vant ki t ap pede gwo. Jodi a vant tout jèn fanm nan peyi a ap pede anfle. Kisa k pase? Vye pwodui chimik ki nan manje nèg sa ap rantre nan peyi a, k ap gonfle vant nou kòm ayisyen. Jodi a fòk nou kanpe, nou konn sa! Li gen kout bal ladan l, li gen prizon ladan l, li gen disparisyon ladan l, men fòk nou di l. Pwodui nèg sa yo, y ap fout nou kansè. Jodi a gen anpil jèn fi ki pa kapab fè pitit nan peyi a, yo pa kapab ansent, yo pa ka kenbe timoun. Se pa rapò avèk vye pwodui ke nèg sa yo ap rantre nan peyi a, men pa konsekan, pitit pa yo, yo menm madanm yo, yo pa janm konsome l. Yo kòmsi yo pwodui l pou ou sèlman. Gon seri de nèg ki mete izin yo an Dominikani, yo pwodui pou sèlman Ayiti. Yo pa ka vann pwodui sa a sou teritwa dominiken an. Nou twouve l akseptab pou n ap tolere sa nan peyi? Enben jodi a, nou menm kòm Ayisyen, fòk nou kanpe pou n di pli jamè nou p ap konsome pwodui nèg sa yo ankò. Paske yo fout nou kansè, yo gonfle tete medam yo, yo ba yo kis nan ovè, èske w konprann? Yo fè yo pa ka kenbe timoun. Sa vle di ke kèlke pa, nou wè se de viris ke nèg ap mete anndan nou pa rapò avèk vye pwodui ki ap enpòte anndan peyi a. Jodi a, an nou kanpe pou nou apiye pwodiksyon nasyonal. Moun Latibonit yo, an nou akonpanye yo. An nou òganize nou pou nou batay pou nou mete yon leta sou pye. Pou leta sa a, pou li o sèvis pèp ayisyen, o sèvis agrikiltè yo. Ede moun yo fouye pwi atè zen. Mete ponp sou pwi yo pou moun yo kapab jwenn dlo pou yo wouze lajan e jaden yo, padon. Jodi a fòk Ayisyen kòmanse reflechi otreman pou nou gon lòt Leta, on nouvèl klas politik, de nouvèl tèt pou dirije Leta a. Paske Leta a bezwen de moun ki gen kouy, de moun ki gen, kòmsi m ta di w, moun ki pwòp, moun ki pa nan vòlò, moun ki pa konn nan kidnaping, ki pa konn nan dwòg, ki kapab kanpe pou gade kèlkeswa moun nan nan zye. Jodi a nou bezwen de moun pou al nan eleksyon, se Leta ki pou finanse kanpay yo. Se pa kriminèl asasen k ap pran lajan nan Leta, k ap pran lajan nan Leta, ki nan sektè prive a, ki pral finanse kanpay dè sitwayen ki pral nan eleksyon nan peyi a. Non. Si w ka gen lajan nan peyi a, ou menm kòm sektè prive, kote w fè lajan nan Leta pou finanse kanpay yon kandida, enben Leta li menm, l ap fout kenbe lajan pa l la, l ap finanse kandida ansanm avè l. Tout kandida ap jwenn menm lajan an. Lè sa a, l ap nòmal. P ap gen politik de pwa e de mezi. P ap gen kesyon al kay Boulos, al lakay, kòman rele, non. W ap gade Moïse Jean Charles, Boulos ba l on chèk, 3 pwen konbyen milyon dola ameriken. Li bay, kòman rele Jovenel Moïse, ekip Martelly a, plizyè milyon dola ameriken. Chak nèg yo, yo finanse plizyè kandida an menm tan. Sa vle di ke fòk yo toujou gen jwenn restavèk la, tchoul la ki pou ba yo dwàn nan, pò a, ayewopò lan, èske w konprann sa m di w lan, Leta, DGI, tout bagay nèt, pou yo pa peye taks. Sa li dwe fini. Nèg sa yo, nou dwe kwense yo pou n fout fè yo kite peyi a. E se si m di nou, a 1 milyon manchèt, 2 milyon manchèt, solisyon definitif. 1 milyon manchèt, nou pa bezwen al nan tèt yo menm. Pran manchèt yo, 1 milyon moun ap mache frape manchèt yo sou Dèlma, Petyonvil, e Taba, 1 milyon moun. 2 milyon moun pran tout Pòtoprens lan nèt ap frape manchèt yo nan tout mi, nan tout wòch. Epi di Ariel, arete entèl. Di komisè gouvènman Lafontant arete chak grenn nèg ke yo sanksyone ki nan dwòg, ki nan kidnaping, ki nan vòl, ki nan asasina. File manchèt nou, al chache komisè gouvènman, di komisè gouvènman, petèt ke w gen dwa pè, enben mwen menm kòm pèp souvren, mwen vin ba w lejitimite a. Ann al arete nèg yo. An nou fè sa. An nou file manchèt nou. 1 milyon manchèt pou n fout kòmanse retire tèt sa yo k ap reflechi mal lan andedan peyi a. Ki fè ke peyi Dayiti pa ka soti nan sa ke l twouve l la. Paske moun sa yo, yo pa vle wè nou kòm Ayisyen. Chérif Abdallah, yo pa Ayisyen. Bidjo, yo pa Ayisyen. Lè Dib, yo pa Ayisyen. Lè Boulos, yo pa Ayisyen. Lè Akra, lè Meuse, lè Vòb, yo pa Ayisyen. Lè Kòls, yo pa Ayisyen. Bann kriminèl sa yo, yo pa renmen Ayiti. Si yo te renmen Ayiti, Ayiti t ap pi bèl ke la Dominikani. Li t ap gen wout, t ap gen lopital, t ap gen lekòl, t ap gen sekirite, t ap gen elektrisite. Defèt ou wè w pa gen youn, se nèg sa yo ki gen tout monopòl sa yo nan men yo. Yo fè w pa genyen yo, epi yo pran lajan an, y al envesti la Dominikani. Y al envesti nan tout lòt peyi nan mond lan, men yo menm Ayiti yo fout kraze l nèt! Peyi a pouri, peyi a santi, wè yo fout sentire tout Pòtoprens lan avèk gang jodi a. Operasyon file manchèt nou, ann al retire tèt sa yo k ap reflechi mal anndan peyi a. Tout restavèk yo, tout kriminèl yo. Jodi a nou egzakteman 8 desanm 2022. 17 mwa 1 jou depi ke kriminèl yo asasine prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Nou pral pale peyi pèp ayisyen. Pran responsabilite w. M ap di nou bonjou, bonswa tout moun. Depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m du byen a chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse, tout sa ke nou panse, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an, ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Paske li klè ke, enben nou tande, nou konprann, nou apresye travay lan, se nòmal pou ke nou kapab gen yon reyaksyon. Reyaksyon pa nou an pa gen lòt kote ke nou kapab fè l, se egzakteman nan espas kòmantè lan, kote ou deja wè tout moun, tout fanmi, zanmi platfòm nan ap kòmante, ap salye nou, n ap salye yo back. Ok, anpil lanmou pou nou, frè m avèk sè m, ok, e m ap salye nou, anpil, anpil respè, anpil lanmou, li trè enteresan, ok, e pataje, kòmante, like, abòne si w poko abòne, pran responsabilite w, se yon responsabilite pou ke nou abòne, li trè enteresan, m di nou sa klèman, ok, abòne avèk platfòm sa, paske lè nou abòne, nou rantre nan fanmi sa, epi nou pran responsabilite nou, nou fasilite emisyon sa rive jwenn plis moun. Lè sa, Dimitri Vorbe panike, Boulos panike, Gilbert Bidjo panike, Chérif Abdallah panike, Lè Dib toumante, paske yo pa gen dwa viv alèz, kriminèl pa gen dwa alèz, Dimitri Vorbe pa gen dwa alèz, ou pa ka fin touye prezidan pou ke w alèz. Li pa egziste. Fouco Taktik 109, nèg yo tiye prezidan. Kisa yo fè Fouco? Yo gobe Jojo. Pèp ayisyen, pran responsabilite w, ann enjoy mizik sa avèk Fouco Taktik 109, epi n ap tounen talè. Nan pawòl mèt chat la manje chat la. Gen moun ki di se Sendomeng. prezidan. Oh shit. Son vòlè k ap rete. Fouco l ye cheri. Nou tout koupab, nou pa t vle wè li. Tout sa Jojo t ap di nou te di se manti. Se fòt pa nou, nou pa t janm sipòte li. Gad yon kalòt entènasyonal la ban nou. Gouvènman, ki sa w te fè pou sa? Sektè prive, ki sa w te fè pou sa? Lapolis, ki sa w te fè pou sa? Lajistis, ki sa w te fè pou sa? Yo pa t fout fè anyen! Nou tout koupab, nou pa t vle wè li. Tout sa Jojo t ap di nou te di se manti. Se fòt pa nou, nou pa t janm sipòte li. Gad yon kalòt entènasyonal la ban nou. Dyaspora, ki sa w te fè pou sa? Etidyan, ki sa w te fè pou sa? Jounalis, ki sa w te fè pou sa? Palmantè, ki sa w te fè pou sa? Ak rach. AK 47. T 65. Ak Galil. Voilà, nèg yo gobe Jojo avèk Fouco Track 509, pèp ayisyen. E se mizik sa ke Fouco Track 509 sòti nan okazyon e ki fè prezidan Jovenel Moïse 17 mwa depi ke kriminèl yo, asasen yo asasine prezidan. E batay la l ap kontinye sou tout fòm paske non sèlman n ap ba w enfòmasyon, n ap fè des analyses pou n pèmèt ou konprann egzakteman nan ki nivo ke nèg sa ap fin avèk peyi a, n ap kòmante aktyalite a ansanm avè w, men evidaman Fouco Track 509 ap chante, l ap ba w des mélodies jisteman pou ke w fredone efektivman sa k ap pase nan peyi a, pou nou konnen jisteman nan ki nivo ke nèg yo ap detwi peyi sa. Jodi a, nou menm kòm Ayisyen, nou dwe kanpe pou nou idantifye vrè alye nou. Paske jodi a, se tout sa k sanble ki pou rasanble. Paske a la minit ke tout sa k sanble rasanble, n ap gon fasilite pou nou met tèt nou ansanm, jisteman, pou nou, alò, pran sèl direksyon. Paske jodi a, nou kapab gon fasilite pou nou idantifye ènmi nou. Le Canada konfime pou nou, men gwoup nèg ki touye nou, men gwoup nèg ki rantre bato zam, ou konprann sa m di w lan, ki sentire tout Pòtoprens la avèk gang nan. Jodi a, nou gon fasilite pou nou idantifye l, enben, jodi a, se travay pa nou pou ke n fè. Le Canada di tèt li klèman, li ba n bourad sa, men yo pa ka vin arete pou ou. Yo pa ka vin mare pou ou. Yo pa ka vin tiye pou ou. Enben nou menm, lè Canada idantifye kriminèl la pou ou, li di w se ou, se li k ap kidnape w, se li k ap vyole pitit ou, se li k ap asasine w, k ap fè tout bagay zak malonèt sou ou, se li k kraze peyi w. Enben ou menm kòm pèp lan, an nou met tèt nou ansanm, tout sa k sanble yo rasanble pou nou monte yon konplo avèk 1 milyon manchèt, 2 milyon manchèt pou n delivre peyi nou. Lè sa a, lè Kanada ap wè nou se yon pèp ki vanyan, yon pèp ki gen kanson nan tay, ki gen grenn nan bouda, èske w konprann sa m di w lan? Yon pèp ki te fè 1804 e ki deside pou yo fè 2022. E m di nou sa klèman, fòk Ayisyen make listwa. Premye janvye 2023 k ap vin la, fòk nou menm lèzayisyen, nou refè listwa. Si nou te fè 1804, jisteman, nou kapab fè 2023 premye janvye k ap vini la. Nou kapab fè l avèk otan de fasilite, paske jodi an la, nou gen fasilite, nou gen yon gwoup WhatsApp, nou kapab kominike antre nou. Nou gen rezo sosyo, nou gen platfòm YouTube, Info Bertho, Kanson nan tay, platfòm k ap defann peyizan yo. Nou ka pale la. Nou gen responsablite nou. OK? Nou gen platfòm YouTube, Tax 509 avèk Fouco Misil la. Nou genyen Bousta John TV, Madam Sarah. Nou genyen Hébert Torchon, Madam Denise. Nou genyen Tcheko Pèp la pale Ayiti ki p ap janm sispann pale. K ap kontinye batay. Nou gen anpil lòt Ayisyen. Nou gen Doktè Claude Joseph ki kanpe, k ap sansibilize, mobilize nou menm nou menm ki nan dyaspora, pou montre nou ke gen espwa toujou. Gen de moun ki prè a sakrifye lavi yo toujou aprè Jovenel Moïse pou peyi sa. Sa vle di jodi an la, nou gon fasilite pou nou idantifye alye nou. Mwen alye pa m yo, se Ayisyen k ap soufri nan dyaspora ki deside pou kanpe bò kote nou, pou fè batay ansanm avè nou. Mwen, anpil Ayisyen ki twouve yo nan tout depatman peyi a, k ap rele nou nan telefòn, ki prè a goumen. Mwen, anpil Ayisyen k ap travay, alò, k ap viv, k ap pase mizè Dominikani, ke Dominiken ap tiye, ki deside pou met men yo nan pat la. Yo deside batay. Sa vle di ke jodi an, nou menm les Haïtiens, nou dwe met tèt nou ansanm pou nou gonfle ponyèt nou, definitivman, pou nou al retire Ayiti nan sa ke l twouve l la. Pran responsablite w, ou menm k ap tande, ou menm k ap gade la. Paske vrè batay la, li dwe lanse pou le moman. M di nou sa klèman, premye janvye 2022, nou lanse yon sonnette d'alarme. Nou sone l. Nou di pèp ayisyen an klèman. Bri sonnèt sa ke w tande a, se sonnèt mobilizasyon an, sansibilizasyon an, pou ke nou idantifye vrè kriminèl yo, pou nou devlope dè estrateji, pou nou al kare batay lan nan premye janvye 2023 k ap vini. Nou fè tout ane 2022 a. E jodi a la, nou 8 desanm 2022. 2022, sa vle di ke kèlke jou aprè, nou pral premye janvye 2023. Sa vle di ke batay la, batay estrateji an, batay pou n sansibilize moun nan, batay pou n ede popilasyon konprann, idantifye ènmi yo an, li rive nan bout li. Jodi a la, se konba fizik la pou n delivre peyi a ki pral kòmanse premye janvye 2023. Moun Gonayiv yo, m ap kòmanse di nou, file manchèt nou. N ap kòmanse l alò, a Gonayiv 2023, premye janvye. Paske reprezantan kriminèl sistèm nan ki sot touye prezidan an, ki se Ariel Henry, l ap Gonayiv. M ap mande tout popilasyon Gonayiv, Gonayivyen, Gonayivyen yo, ok, se file manchèt nou, itilize tout sa ke n genyen pou n deklannche batay la. Paske si nou te fè 2004, m si ke nou ka fè 2022, premye janvye 2023. Moun Gonayiv, ann kòmanse batay lan. Ann kòmanse batay lan, moun Gonayiv. Epi 7 fevriye, alò dezyèm lendi janvye, batay Pòtoprens lan ap lanse. 7 fevriye 2023. Batay Pòtoprens lan, batay tout peyi an, l ap lanse, epi manchèt lan, 2 milyon manchèt ke n ap pwone an, l ap jwenn li. 2 milyon moun avèk manchèt ke n ap pwone an, n ap jwenn li. Paske nou bezwen l, nou gen nesesite pou n jwenn 2 milyon manchèt kote m ap pale avè nou la a. Sitiyasyon konplike, nèg yo gen pwoblèm, men m p ap ba nou manti, sa k gen la a, se pèp ayisyen an ki pou kanpe pou eradike l. Fouco Taxi 109. Nan pawòl mèt chat la manje chat la. Gen moun ki di se Sendomeng. Jojo te bay la nòt dechaj. Li t ap regle zafè l ak Lawisi. Gen moun. Batay pou n delivre peyi pa janm fasil, pèp ayisyen. Se chak grenn ayisyen ki pou met tèt ansanm. Ok, vrè konba li pral lanse e nou pral pale kichòy ansanm avè w. Ou menm k ap travay di nan dyaspora, ou menm ki se truck driver m yo, nou menm ki gen mari nou medam, e nou sispèk k ap fè bèk atè nan kabann nan, enben efektivman pwoblèm sa rezoud avèk Moringa Haiti. Pa neglije, paske ou pa ka jèn gason ou nan karantèn, ou nan senkantèn kòmsi ou gen ap fè bèk atè, ou nan swasantèn ou sipoze jèn gason kanpe djanm, byen manje byen bwè, epi pou ap byen sèvi madam nan nan kay lan. Moringa Haiti, li rezoud pwoblèm sa. An nou gade sa, epi n ap jwenn solisyon an. Gen bann Ultra. Gen bann Ultra se yon tou nouvo pwodui ki soti nan laboratwa nou. Li la pou konbat sa yo rele disfonksyonman erektil, sa vle di pa kanpe ditou. Li gen 15 kapsil ladan l. Li fèt pou pran yon kapsil 30 minit avan w al fè bagay. Yo rele sa yon dinamojèn aksyon rapid. Pa bliye ke li ranplase 3 pwodui genbann yo, paske li pi pwisan. Vwala, li ranplase 3 pwodui genbann yo paske li pi pwisan. E pa bliye nimewo w kapab jwenn pou rele e pou jwenn pwodui sa, se 514 886 97 76. E m ba nou nimewo a, se nan nimewo a pou nou rele. Nou pa bezwen rele sou telefòn Info Bertho yo, dakò? Nou mèt rele nan nimewo sa, e plus 1 5 14 886 97 76. Nou pa bezwen rele nan nimewo platfòm YouTube Info Bertho yo. Se nan nimewo sa dirèkteman pou nou rele, n ap jwenn pwodui sa e ke Moringa Haiti mete kanpe sou pye pou nou. Paske pwoblèm bann nan, li dwe rezoud. Mwen menm m p ap ba nou manti, yon nèg pa ka jèn gason pou tande kòmsi m ta di w ap plenyen kesyon bagay bann. Non, men non, franchman, soyons sérieux, mesye. An nou respekte tèt nou. E si medam yo la, e jisteman yo ba n manje, yo ba n bwè, e yo jere kay la, yo mete timoun lekòl, yo pran swen timoun yo, ou pa ka la kòmsi m ta di w sa madam nan merite, ou pa ka ba li, li pa lojik. Pran responsablite nou, batay lan l ap kontinye. Ou menm Ayisyen, frè m, sè m k ap tande m, k ap gade m la a, batay la, li a tou lè nivo. E pran responsablite w pou ke nou menm, Konba sa a, se chak grenn Ayisyen ki pou met tèt yo ansanm, ki pou gen touch yo nan kad batay sa a. Paske sa k gen la a, se nou menm lè Ayisyen ki pou pran responsablite nou. Fou Kontak 509 chante pou nou pil fim. Nan pawòl mèt chat la manje chat la. Nan pawòl mèt chat la manje chat la. Gen nèg ki di se Sendomeng, efektivman Sendomeng ladan l. Li t ap regle zafè l ak Larisi. Gen moun ki di parenn li ki livre l. Efektivman se parenn ki livre l wi Fouco. Wololoy, anmwey. Nèg yo mechan wi sou tè sa mesye. Mizik la bèl, mizik la bèl. Wololoy, anmwey. Si w bezwen wè kote nèg yo kriminèl, se desann Ayiti. Nèg yo gen kè vre mesye, yo touye prezidan. Yo touye prezidan. Si w bezwen kot nèg, si w bezwen konn kot nèg yo kriminèl, se desann Ayiti. W ap jwenn Big Joe, w ap jwenn Chérif Abdallah, w ap jwenn Dib, w ap jwenn Nenel Cassy, Major Michel Don Kato, Schiller Louidor, w ap jwenn Ariel Henry kòm kriminèl asasen ki reprezante koalisyon dasasen an nan tèt Leta a. Jodi a, pèp ayisyen kapab wè, nou kapab gen fasilite sa lakay nou pou nou idantifye asasen ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. E toutalè, nou pral wè l avèk Stanley Lucas. Paske li ekstrèmeman enpòtan pou ke ou menm k ap tande, k ap gade la, konnen motif krim nan. Yon krim ki fèt nan nivo sa, ki gen tout konpozant sa yo ladan l, fòk nou konnen motif krim nan. Avèk Stanley Lucas, li ekstrèmeman enpòtan, nou pral trase chema, li pral ba nou tout detay, tout enfòmasyon. Alò, moun ki touye prezidan, motif krim nan, rezon dirèk ki koz nèg yo touye prezidan an, kisa prezidan t ap antame kòm pwojè, kisa ke l t ap fè, kisa l t ap koupe kòm kontra, nou pral konnen tout sa yo nan kad emisyon sa a. Yo pa t fout fè anyen! E pou n trase yon egzanp sou nèg sa yo. E tonnè kraze m se chak ayisyen ki pou file manchèt yo. Kote n jwenn la fanmi vòb nan peyi Dayiti? E pou n fout rache yo pak an pak, paske yo pa fout moun, se kriminèl ke yo ye. Nou tout koupab, nou pa t vle wè li. Tout sa Jojo t ap di, nou te di se manti. Se fòt pa nou, nou pa t janm sipòte li. Gad yon kalòt entènasyonal la ban nou. Dyaspora, kisa w te fè pou sa? Etidyan, kisa w te fè pou sa? Jounalis, kisa w te fè pou sa? Palemantè, kisa w te fè pou sa? Ak rach. Ak A47. T65. Ak Galil. Nèg yo gobe Jojo, se te Fouco ak 509 misil la peye pote a, mèt ke ti Lili a pèp ayisyen. Nèg yo gobe Jojo. Efektivman, nèg yo gobe Jojo. M pa konn si nou konprann kote mo gobe a sòti. Si nou se moun andeyò, m panse ke n ap gen yon ide kèlke pa. Efektivman. Yon prezidan de la Repiblik ki kanpe, jisteman, ki di pawòl sa, poutèt li di sa nou touye l. Epi ya, e kòmsi nou panse lè nou fin fè sa, p ap janm gen Ayisyen k ap kanpe pou l di nou, sa pa ka kontinye konsa, fòk nou peye pou li. Ann tande sa. On nèg ki konprann k ap vann gaz ann Ayiti, ou p ap ka kanpe nan 13 mwa pou fè 300 milyon dola sou do pèp la ankò. Jamè! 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 On nèg p ap ka kanpe pou pran lajan Leta pou ap vann moun blakawout pou li. Jamè! Jamè! Ou p ap ka kanpe pou lajan APN ki sipoze konstwi pò nan tout peyi a pou l vin nan pòch ou ankò. Jamè! Negosyasyon k ap fèt yo, y ap fèt pou popilasyon an, pou l kab rive jwenn byennèt li. Mobilizasyon k ap fèt yo, se pou pèp la kanpe, pou l batay pou l jwenn byennèt li. Sa vle di ke pou n fè respekte souverènte nou kòm pèp. Jodi a, poukisa moun ki gen kòb nan peyi a, se dè Siryen, Libanè, Palestinyen ke yo ye? Kisa k fè sa? Paske yo itilize lavyolans, yo fè tout Ayisyen pè. Yo gon ekip tchoul restavèk yo o sèvis yo. Enben jamè, li p ap kapab kontinye konsa. Nou menm lè Ayisyen, an nou met tèt nou ansanm pou sa pa kontinye nan peyi sa a. Paske m garanti nou, depi nou met tèt nou ansanm pou n fè konplo sa a ke prezidan Jovenel Moïse t ap pwone a, on konplo pou nou mete tout vagabon sa a an dewout nan peyi a. Jodi a Kanada fè l. Kanada ap met tout an karantèn wi. Jodi a pou n kanpe. Pou nou di gon seri de bank nan peyi a ki dwe fèmen. Se bank sa k ap jere lajan kidnaping yo. Paske gon seri de nèg ki nan kidnaping ki se pwopriyete bank sa yo. De fèt nèg sa yo ap jere lajan kidnaping nan. E sa k koz nou wè lajan kidnaping nan, kidnaping nan pa ka kanpe konsa. Se nèg ki nan bank yo k ap jere lajan kidnaping nan. Paske yo se kidnapè. Kòm gon lis ki pral sòti la avan 15, lis sa l ap gen Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, e l ap gen Beausang, nèg Unibank lan, ok, lis sa pral gen 3 gwo bawon ansanm avè l ankò. Le Canada ap bay bourad lan. Men m ap mande mesye kisa k koz m poko jwenn yon 1 milyon ayisyen revòlte toujou pou eklatman sosyal la fèt? Yon revolisyon sanglant pou n fout nèg yo yon seri de repons pwopòsyonèl avèk kalite krim ke yo fè nan peyi sa. Lè sa a, p ap gen avyon pou nèg gentan vole, elikoptè nèg anlè a, pèp ayisyen ap gentan debake ladan l fout kraze elis yo. Konsa, nèg p ap gentan pran elikoptè, p ap gen vwa terès, p ap gen posibilite ditou, p ap gen vwa maritim. De fèt, pèp ayisyen ap file manchèt li, li pral rache yo grenn pa grenn, paske se mechan ke nou ye, se kriminèl ke nou ye. Nou fout touye moun, nou imilye moun, pèp ayisyen dwe fon bagay ansanm avè nou paske nou fè twòp krim nan peyi sa a, bann mechan. Nan pawòl met chat la manje chat la. Gen moun ki di se Sendomeng. Jojo te bay lamòd dechaj. Ki t ap regle zafè l ak Larisi. Se sa yo di, yo pran kò sa kòm pretèks pou yo tiye prezidan an. Enben ret la, jou fèy la tonbe nan dlo a, jou sa l pouri. Ann gade pou n wè. Nèg yo mechan wi sou tè sa mesye. Si w bezwen wè kote nèg yo kriminèl se desann Ayiti. Nèg yo gen kè fre mesye yo touye prezidan. Efektivman yo gen kè yo touye prezidan men y ap peye pou li. Ekoute byen pèp ayisyen. Jan ke n sot di w la, le Canada frape trè trè fò pandan semèn ki sot pase yo, tout avan yè, Kanada ap frape. Men, nou wè swivi an fèt. Le Canada e voye yon komisyon nan peyi Dayiti. Yon komisyon ki pral pale, m tande avèk swadizan vrè aktè politik yo, pou yo jwenn yon konpwomi politik pou ke yo debouche sou òganizasyon eleksyon andedan peyi a. Sa se deklarasyon, alò objektif peyi Kanada. Men gon grenn bagay pou ke nou fè kòm nou ka fon ti analiz sou sa pou nou pèmèt ou konprann sa, evidamman. Ou kapab di tèt ou klèman, Gon kote nou dwe bat bravo pou Canada. Paske depi se moun sa yo ke yo epengle a, yo pap kapab kandida. Sitou pou restavèk yo wi, nou konnen, bra ame nèg yo. Yo pap kapab kandida atravè lèzeleksyon. Dezyèm bagay, moun sa yo ki nan sektè prive a, N ap veye anwo, n ap veye anba. Moun ki pral kandida yo kòm jèn, nouvèl tèt nou pral nou genyen ki pral antre nan politik la, n ap veye yo, n ap veye anba ki nèg ki pral pran lajan nan men lòt kriminèl ki nan sektè prive anba tab. Paske fòk kot fòk nou konn kote lajan ap sòti. Leta dwe gen lajan pou l finanse kanpay chak kandida. E pèp ayisyen tou sipoze sispann pran 1000 goud pou n vote moun. E pou n vote sou konviksyon, selon pwojè moun sa genyen pou peyi an pou n vote l. E pa kòb moun sa genyen pou l fè eleksyon. An nou sispann. Lè sa a, n ap gon peyi. An nou sispann vann grenn vòt pou 5000 goud, pou 1000 goud. Lè sa ap konsidere nou kòm ti visye. Peyizan yo, an nou vote pou konviksyon nou, pou pwojè, pou bèl vizyon, bèl pwojè ke moun nan genyen pou peyi an, menm jan avèk Jovenel Moïse. Byen ke m konnen ke nou gentan konn kiyès ke n ap vote atravè lè eleksyon, wi, nou konnen sa deja. Men jisteman, m poze m kesyon, avèk ki aktè ke